Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Avan ke m kòmanse videyo sa, m ap voye yon gwo kout salitasyon pou moun ki te mande ke pou m fè videyo sa, ki se Jean Louis Yvens. Jean Louis, si w ap gade videyo sa, m ap mande pou prete atansyon avèk tout sa ke m ap di yo, pou w ka wè tout sa ke m ap montre yo. Ann kòmanse. Lè m travay yon videyo, mwen travay yo sou InShot. Majorite lan nou konn sa ki InShot la. Donk, si n ap byen konstate lan ekran la, sa se aplikasyon an. Mwen travay sou li. E anplis tou, dèfwa m konn travay sou aplikasyon KineMaster sa. Pa bliye, ou menm ki ta anvi genyen aplikasyon KineMaster sa, kontakte lan videyo sa, di wi ou bezwen, n ap fè yon videyo pou ou, n ap kite l nan yon link pou w ka telechaje l gratis. Donk, san m pa pral ajoute anpil, nou pral kòmanse pou n ka montre w kòman ke pou fè yon videyo kolaj. Trè senp, anyen pa konplike. Ann ale. Fè n ap rantre l nan InShot. Sa pral depan. Konsidere sa m teknik ke m pral ba w la a pou nenpòt aplikasyon ke w ap itilize. Sa ke n ap fè, n ap klike la kote ki make videyo. Donk, nou p ap ka montre w paske videyo nou gen pou nou pote pou ou jodi a se videyo ke ou te mande nou an. Mwen pral travay yon videyo pou m ka montre nou. Kounye a la, kisa ke w ap fè? Si w te gen yon videyo, w ap mete devan avan. W ap jis klike nan plis lan la. Epi w ale nan videyo. Donk, kounye a la, pou m ka kòmanse met videyo sa an aplikasyon, m ap klike la. Pa egzanp, m pran sa, ki se Ti John koupe sa. Sa n ap fè yon ti pase l. Se Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Ok. M ap mete sa silans, paske gen son m p ap kite k soti lan videyo a pou m pa pran copyright. Pa egzanp, sa n ap tande. Se Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Ok. M koupe l. Epi, kounye a la, w ap koupe bout sa. Pandan w koupe bout sa, kote y ap manje a, n ap wè. Ou stop li, epi w fè la, w ale kote ki make divize. Ok, men li, divize. Ou fap, epi la, li divize. Epi w ale menm kote ankò, lan plis lan. Epi ou ale lan videyo. W al chache yon videyo ki gen atansyon avèk mo moun nan di an. Men toujou mete l chak kote moun nan di yon mo, ou chache yon videyo k ap enterese moun yo. Pa egzanp, kote ke m ap manje lèd la, m ap chwazi mete misye pou m ka fè moun yo ri, mete l. Epi la, n ap wè ke l pase dèyè nèt. Lè w wè l pase dèyè nèt, sa w fè, w ap klike, w ap seleksyone dwèt ou pandan 3 segonn. Epi w ap pase l pa devan nan bout kote w bezwen l la. Pa egzanp, si w mete l la, y ap vin soti, li pral vin soti anba sa. Men si w mete l la, li soti nan faz kote w bezwen l lan. Sa vle di w ap chache nan tout bout kote w bezwen l lan. Konprann sa ke m di w la byen. Ou klike la. Epi w fè sa, epi w verifye ankò. Se Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Ok, la si twò long ou koupe la, w ale nan divize, w ale nan ti bokit la kote ki make efase. La, bout sa efase. Kounye a la li vin tonbe nan menm videyo a. N ap gade. Ok. Epi w ale la, ou fè menm jan ankò divize, w ale la ankò lan ti sin plis lan, w ale la lan videyo. Epi ou chwazi mete yon videyo ankò ki gen rapò avèk sa moun nan di an ki ka fè moun yo ri. Ou klike nan sa, epi ou fè klèch, epi w ale la ou seleksyone dwèt ou pandan menm jan ankò, epi ou avanse l, ou mete l nan bout kote ki atire moun nan ri a. Ann ale. Ok, epi w kontinye. Lè sa fini, si w pa pran tout videyo a, kòm se montre m vin montre w, epi w ap fè divize ankò pou efase bout dèyè ou pa bezwen. Sa ke w ap fè, w ap ekspòte videyo sa. Lè w ap ekspòte videyo an, m konseye w toujou ekspòte l nan yon entèval de 1880p, imaj pa segond lan se 30 fps, toujou pran l nan entèval sa. Men si w ap pran l nan 60 tou oubyen 50 ou kapab pran l. Men Mwen menm, mwen toujou pran l nan 30 nan. Sa vle di ke pou ekspòtasyon an pa soti twò lan. Donk, se konsa ou menm ou ka chwazi travay videyo sa. Ou toujou di m ki videyo nou bezwen, mwen menm m ap pote l pou nou. E si n ap byen konstate la, imaj sa n ap gade lan ekran telefòn mwen an, se kreyasyon pa m. E si w ta anvi fè yonn konsa tou, pa bliye ekri nan kòmantè a di wi ou bezwen yonn. Li trè senp, li trè fasil. Mèsi, m ale. N ap jwenn nan yon lòt videyo. Ciao, ciao.